Malware ou bien program malvien represente tout kode ou ka etilize pou vo le done ou yo kontole akse ou bien nou sistem ou an. Sa veze ke pirate ou toujou ab etilize malware. Men gen diferent tip de malware. An premye le nab jen sawe le logissel espion. Logissel espion li men sa le fe. Li vini, li espionne ou jan li zi, jan li eksplikite li a. Li kontrole konmye frap wafen sou klavyo normalman. E pi l fè kaptur de donè tout. Se sa k fè ou se pose trè bridan. An dezem, yo nan bezon pubisiel. Pubisiel la, se yon logisiel, sa l fè li mou. Li vou yon de publicité. An pou bon ekzamp ki trè semp. Ou son gamer, ou remè jè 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 donn lè. Pa wè, sa akè la fè. Li suiv kompote moun sou rezo a. Li gade ki sa akè ou remè. Li vou yon de publicité pou pa ekzamp li dzo goun denye genm ki fèk sote la, esk ou interese? Ou men menm komyontize, lò rentre, si ou suiv tout instruksyon ou, e, ou kato bin an pyej. An toazem, li yon apjoun bot. Bot la li menm, di patou ou e inofansif. Me, si tout fwa gon suksesyon de bot, kote ke akè la avoy plizye bot nan sistem ou an, sistem ou apvin konm de kade sa. Sistem ou e zola apvin tunen sa rele yon sistem de zombi Kote ki ou pap ka fanyen. Seol moun ki ka opere sou sistem nan, se akè la. A distan. Nè pot kote l da e ya. E pi nap joun nan rasonjisi el. Sa ou el yon an glè ou yon som wè la. Sa l fè li mèm. Li kap tire tout dono yo, li pon li yon otaj. Apre sa l dò ke, pou gen aksè avèk donè sa ou, wap vè yon som la jan balè. Ou mèm mèm, wou oblige versè som sa pou gen aksè a dono yo. Mèm, Ou pa sipoze pou nan piye sa. Ou ka toujou ve se som la jen, moun pa gen ak se adone yo. Ti si se sak fe, ou sipoze tre pou idan, jen wap sevi avik rezo, jen wap malivri tout materyel yo yo. Nap jen skar wè, sa li men, program sa li fe, utiliza te ap pe, par ekzamp, ou ka ap se fe, epi, li vou notifikasyo ba ou, di ke, si se te mwen ge kek problem we, sa, sa ou sipoze fe, Et, euh, faire ça, pour le système ne pas crash. Ou même, même, qui ne pas trop connaître dans le domaine, non, ça fait. Ou pour faire l'opération, immédiatement fait, boum, ou tout bien dans piège. En dernier lieu, on a besoin de routekit. kit ça, malheureusement, fait pour modifier le système d'exploitation, pour créer un port DOB. C'est à partir de code et du port DOB, ça, que hacker a intégrer le système, ou entrer l'air, ou sortir l'air, Ok? Si toutefois, au un réseau, il um, y a pour un kit ou supposé nettoyer le ça, réinstaller le logiciel, um, faire des mises à jour, etc. C'est tout ce que pour aujourd'hui concernant malware. Je vous vous